Kisa ki koz relasyon de nos jours yo pa kenbe? Sa rete yon kesyon m panse anpil nan nou still ap opine sou li. Koz majorite nan nou la pou m pa di nou tout, patisipe omwen deja nan yon relasyon ki pat mache e ke o final nou aprann de li. E menm arive poze tèt nou kesyon sa a. Kisa k koz sa pa t mache? Èske se paske nou te manke matirite oubyen petèt se paske nou te egoyis youn anvè lòt? Gen sa tou. Men gen anpil lòt koz ankò nou ka rale mete an kesyon just pou n eseye detèmine sa k fè sa te pase konsa. Repons n ap jwenn yo ka pa satisfezant, men n ap jwenn kanmenm kèk faktè ki te koz. Nou ka petèt pral di yo n ap evite yo pwochèn fwa, men ap toujou gen lòt. Paske pwoblèm ki prezante nan relasyon yo, yo anpil pou n eseye onèt ak tèt nou. Deja mwen menm avè w nou chaje defo. E se menm rezon sa ki pouse m fè ti videyo sa jodi an pou m deside pale de 5 faktè ki koz relasyon yo kraze pi rapid sèjousi. Ann ale! Premye faktè an m ap oblije lage l konsa, nou pa prè. Lè m di nou pa prè an, se pa paske nou pa gen laj pou sa. Nou just pa prè pou n fè sakrifis youn pou lòt jan l ta dwe ye an. Nou ka kòmanse fè yon bagay ki bon pou lòt lan la e ke nou wè l renmen l, nou just pa kontinye l. Nou pa bay lanmou ase tan vrèman pou l grandi. Se kòmsi de jou an jou pasyans nou ap fini youn pou lòt. Nenpòt ti diskisyon ki gen antre nou ki te ka rezoud byen rapid, nou fè l tounen yon tole. Nou pa eseye jere sa vrèman de fason aske pou nou youn di lòt sa p ap repwodui ankò, pou mete l an konfyans. Nou pito fè l pase de maleng a kansè. Se nòmal ou poko prè pou sa epi w poko ka jere sa yo. Dezyèm faktè an se ke nou egoyis. Nou just wè tèt nou sèlman. Nou bliye ke relasyon se a 2 sa fèt. Nou bliye si se a moun sa n ap fè vi nou e ke nou dwe gen zye sou li. Koz si l reyisi, mwen reyisi. Ou non, nou pito chita nan fè gè. Si l p ap ekri m, m p ap ekri l. Sinon m pral parèt aj tèt figi. Li pral panse m renmen l plis pase l. Bon! Si w pa renmen l, kiyès k ap renmen l pou ou? Antouka sa s on bagay nou sipoze retire lakay nou. Koz sa kraze anpil relasyon. E se sa tou ki fè dèfwa anpil moun jwenn ti twou vid pou vin featuring ladan l. Panse sou sa. Twazyèm faktè an se rezo sosyo. Hum, men pwoblèm lan. M remake rezo sosyo se bagay ki koz anpil relasyon kraze depi nan aksè ke li bay pou moun jwenn moun pi rapid, rive nan afichaj. Imajine w ke w ap jere yon grèf bèbè ak bebe an, kote nou fè plizyè jou san pale. E deja nou se lòm, nou fèt pou n entertain koz nou bezwen sa nan vi nou. Ebyen nou chak bò kote pa nou ki te deja gen yon lòt nan bòks nou ke petèt nou te apresye, vin gen plis chans pou moun sa antre pi fon nan vi nou, paske deja sa n ap travèse an l pa piti, kote nou bezwen moun pou n pale. Kounya nou pa bezwen pran ni avyon, ni bato, ni machin pou n al rankontre yon moun pou n pale. Bagay yo just fèt dèyè telefòn gras ak rezo sosyo. E gen anpil lòt egzanp ankò nou te ka jwenn ke li ofri kòm lòt bagay ki vin fè nou pa twò kyè de relasyon. M ka di rezo sosyo fasilite rankont yo pi rapid. Sa vle di, si w pa kouri rezoud ti diskisyon w gen ak moun ki nan vi w lan byen rapid, li fasil pou lè nou repale, pou gentan gen moun ki ploge nan relasyon an tou. Humm. Katriyèm faktè an li menm, sè ke nou vin pa bon moun, à force d'avoir été bon moun yon fwa. M oblije di l konsa, nou vin pè renmen. Sa koz nou vin pran tout moun pou menm lefèt ke nou te blese deja nan yon relasyon, oubyen petèt sa te rive yon pwòch nou, ki vin pa bon nan relasyon w ye an. Paske moun ki avè w lan konn tout fwa ba w tout li, pandan l pa resevwa tout ou, lefèt ke w pè pou pa reblese ankò. Senkyèm faktè an ki se dènye pwen an se enterè. Yo toujou di pa gen lanmou san enterè, m dakò sou sa. Men dèfwa nou ale twò lwen. Nou konn pa menm rann kont si se paske entèl te posede tèl bagay ki fè nou te avè l. Se lè bagay lan vin pa la ankò nou vin ap wè a kisa lanmou an te atribiye. Antouka, bagay yo anpil. Men pou m konkli, m ap di nou ke pa t janm gon koup ki te pafè. Men w ap jwenn genyen ki simonte jan de pwoblèm sa yo ansanm. Yo padone, yo dyaloge, e fè tout sa k posib pou pwoteje relasyon an. M espere nou te enjoy. Nou ka kite yon kòmantè e peze ti bouton like lan si videyo an te enterese nou. Abone pou n pa rate lòt pwojè yo. Tchaw!